such a fucking hoe. I love it. You're such. Salut tout moun! Nou konn tande yo di nan lavi, pou reyisi, se travay pou travay. Enben jodi a nou vin pale w de Kanye West. Nou vin pale w anpil bagay de misye. Men n ap di w abone epi klike sou ti klòch la pou w ka resevwa tout enfòmasyon yo. Enben guys nou vin pale w de gwo bout tonton atis la ki se Kanye West. Kanye West li menm ki se yon nèg ki obsede pa tout sa l gen bezwen nan lavi l, li te sou di ke li gen pou l milyadè, enben li rive milyadè. E l te di tou ke l ap poze kandida pou prezidan, donk jan nou tande a, li poze kandida a la prezidans dèzetazini. Donk n espere ke misye jwenn siksè, paske li akonpaye ansanm avèk Donald Trump, e m kwè Donald Trump ap soutni l nan pwojè ke li bezwen reyisi ladan. Malgre anpil pale anpil ta vle fè kwè ke li ta nan kont avèk Donald Trump poutèt li te pwofite de Donald Trump pou l te libere yon dam ki te arete Ozetazini an 1998 nan zafè dil, enben, anpil moun ta rete kwè ke moun sa yo t ap nan kont, enben n ap di w non ke yo pa nan kont, ke Donald Trump ap soutni l nan eleksyon l lan, malgre ke li pa la pou menm koz avèk Donald Trump. E anplis de sa, gen anpil lòt atis tou ki met ansanm avèk Kanye West pou yo soutni l nan mouvman an. Paske misye la pou defann koz tout nwa ki gen nan mond lan. E se sa li vle akonpli, se poutèt sa anpil moun avèk anpil atis kore l nan sa l ap fè a. Ou menm k ap gad videyo sa, èske w panse Kanye West gen chans pou l prezidan Dèzetazini kòm yon nwa? Enben, kite repons pa w nan espas kòmantè a. Se ti nouvèl sa n te pote pou ou. N ap di w abone epi klike sou ti klòch la pou n ka rive a 2000 abone. Mèsi.